Alo, bonswa, Bondye beni nou tout. Mwen espere ke nou tout anfòm. Jounen jodi a, m ap montre nou yon ti fason ki trè senp kòman ke ou ka prepare yon CV oubyen yon kourikoulòm. Sa vle di ke pafwa gen moun m konn wè ki di konsa ke pou yo prepare yon kourikoulòm li difisil. E pou m byen di, se pa twòp difisil, li manke. Se eksperyans sèlman ki manke, sa k fè ke nou dwa wè ke li difisil. Premyeman, ti bout videyo sa ke m ap montre nou kòman ke li, sa m vle ap di nou an ke li pa twò difisil. Premyeman, ou dwe antre nan Google, w ap chèche. Mwen vle fè nou konnen ke se pa difisil li difisil. Sa vle di ke pafwa, fòk nou chèche yon ti enfòmasyon anplis pou ka jwenn sa ke ou gen bezwen. Gen moun se sou Word oubyen yo prepare l, m pa konnen kòman yo prepare l. Chak moun gen yon fason ke ou fè travay la. Pa egzanp, ou gen dwa, w ap antre nan Google, w ap ekri C, C V A P P, w ap jwenn gen anpil planiya ki soti la. Ou kab gade pou wè la gen anpil, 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 anpil planiya kote ke w ap jwenn kote pou prepare CV, pou ka prepare yon bon CV. Pafwa, lè n al dèyè travay, CV yo konn, lè CV yo pa prezantab konsa, sa vin fè ke chèf yo yon ti jan an dout. Pa egzanp, si w konnen kisa w ap fè trè byen, gen prekosyon w ap pran pou prepare yon CV pou ka byen prezante. Se poutèt sa, jounen jodi a, mwen vin avèk sa, mwen vin avèk ti videyo sa pou m montre nou, ok, gen moun ki gen dwa te gentan konnen, konsa tou gen moun ki pa t ko konnen. Ou tande? Mwen menm li fonksyone, tande, li fonksyone, sa vle di ke w ap, jan w wè m ekri an la, w ap ekri l konsa, epi w ap, lè w ba entèl, w ap wè ke li soti. Epi w prale la kote ki di create CV online gratis oubyen tou, ap gen anpil, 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 anpil opòtinite, gen anpil posibilite kote ke pou ka kreye CV ke ou vle kreye a, tip de CV a, li gratis. Sèlman ke lè ou fini, swa ou telechaje l nan machin nan menm, oubyen ou tou anvwaye li, oubyen ou voye li sou email ou. W ap di kreye l, kote ki di, w ap wè l di machin mwen an espanyòl, se sa k fè ke nan sa, crear un CV gratis online. Modelo currículum gratuitos. Sa vle di ke se yon bagay gratis, sa vle di ke lè n ap prepare yon currículum pou n ale nan, pou byen di, yon CV, fòk nou prepare li byen pou lè nou rive pou chèf la ka annik gade sèlman, pou l ka di, ah, l ap ka al gade sa ke nou prepare an. Tande, l ap ka al prepare, l ap ka gade l pou l wè. Sa vle di ke n ap deja wè kòman li la, ou ka gen anpil, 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 anpil ki gen, ki an PDF, sa vle di gen modèl. W ap jwenn ki an PDF, ki an, gen yon Word, ou ka modifye l, w ap wè ver todas las planillas, w ap wè tout planilla ki anndan sa la. Sa vle di ke gen anpil. Wè la, li di w kreye l, sa vle di kòm mwen pa bezwen CV la, mwen p ap kreye, m p ap bay kreye CV an. Tande, sa vle di se yon fason ke m ap montre kòman ke pou nou ka chache. Gen anpil, anpil e anpil, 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 anpil planilla. Tip ou vle an w ap jwenn. Tande, tip ou vle an w ap jwenn li. Ok, ou kapab wè, ou ka, tip de planilla ou vle an. Tip de planilla ou vle an, w ap jwenn li. Sa se yon, sa sèlman ke w ap gen pou ranpli dat ou sèlman. Se yon sistèm kote ke CV yo tou prepare. Ou tande? CV yo tou prepare, sèlman ke ou gen pou ranpli l, epi apre sa, ou telechaje l oubyen ou tou voye l sou email, w ap voye l lan bay chèf la, oubyen tou si se enprime w ap enprime yo, w ap tou enprime CV w. Ou tande? W ap tou enprime CV w. Ou pa nan pèdi anpil tan. Ou wè? Valè planilla ki gen, anpil, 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 anpil ki gen. M kwè ke apati de videyo sa a kounye a, lè n ap fè yon CV, n ap ka konnen pou nou chèche yon bon planilla pou nou fè CV. Lè la, gen anpil ou ka tou ekri ladan, wè, tou ekri, pluma, pou sa w vle a, pa egzanp, ou ka ekri, wè, ou ka ekri, ekri sou, ekri sa w vle avèk koulè ke ou vle a. Tande. Avèk koulè ke ou vle an, w ap ka ekri, w ap ka ekri la. Bon, w ap ka ekri, fè sa ou vle. W ap ka ekri, fè sa ou vle. Wè nan sa m ap di nou, men, ou ouvè, w ap mete non, sinyati, kay ou, ri kote ou rete a, òganizasyon, zòn kote w ap, kote ou ye a, código postal ou, vil la, kominote kote w ap viv la, email ou, sa vle di ke, wè, tou prepare. Sa vle di e pa anyen difisil. E pa anyen, anyen, anyen difisil. M swete ke videyo sa a l ap itil nou, menm si ke videyo a long anpil wi, men m swete ke l ap itil nou pou nou ka prepare CV yo pi byen. Paske pafwa m pa kache di w kote m ap travay la, gen CV mwen konn wè ke gen moun k ap prezante, waw, m kwè ke poutèt CV an sèlman, yo dwa pa pran moun nan nan travay la, paske CV an pa byen prezante. Fòk lè nou pral chèche travay la, se yon travay nou bezwen, fòk nou prezante yon CV, waw, ki vo lapèn. Tande, lè chèf la gade pou l ka di, waw, moun sa te pran tan pou li pran, pou li fè CV a. E pa bay manti, tankou ti sa w ap mete ladann nan, w ap mete sa w ap mete a, men fòk li byen prezante. Tande, se konsèy sa sèlman mwen te pot pou nou. M swete ke si nou vle pou plis videyo kap, pou nou ka jwenn plis videyo, sèlman ke m swete ke nou abòne avèk paj lan, e tou gen anpil ti enfòmasyon ke m ap pote pou nou. Mwen gen pou m montre nou kòman pou nou prepare l, kòman pou nou kreye CV an. Paske gen moun m konnen vre, se peye l dwa al peye yon moun pou fè l, men depi w gen yon machin, li mèt yon telefòn ou gen nan men w, w ap ka kreye yon CV. Se pa difisil ke sa. M kwè ke moun yo toujou di tout sa ke ou pa konnen, li se yon baton pou ou. Se vre. Tout sa ou pa konnen, li se yon baton. Men, depi ou pratike, menm jan ke ou ka pran telefòn nan pou gade yon feyton, pou ka gade yon fim, m ap di w tout sa ou ka fè l paske sa ou sou YouTube an, wi, ou ka fè sa. Mèsi paske ou te pran tan pou ou tande sa mwen t ap di w lan, e m kwè ke l ap itil ou tou. Mwen swete w pase yon, waw, m p ap di yon bon apremidi, men m p ap di yon bon sware non, men m swete ke li itil ou, li itil ou anpil. Mèsi paske ou t ap gade videyo a. Yon lòt fwa ankò, n ap rewè.